Bonjou, bonswa pou nou tout. Kòman nou ye? M kwè depi w tande vwa sa, ou konnen se chanèl pa w la k antre lakay ou nan lè sa pou yon lòt videyo. Ki pa lòt ke Rod Konesans se Richès Enfo. Ou konnen objektif lan deja. Nou la pou nou fòme w e enfòme w. Jodi an la, nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Byen ke nou konnen nou nan yon moman kalmi. Nou gen kèlke mwa de sela ke tout moun rete an atant avèk yon sèl platfòm ki se Petonpay. Bon. Anfèt, nou konnen lè ke ou te nan dènye baril la Petonpay ki se baril 5000 dola oubyen 4499 dola, sansibleman a 5000 dola. Depi ou fin konsome 300 pousan lan, kont sa li menm, li se yon kont ki sijè a bloke. Ann di ki tou bloke. Kisa pou fè? Kounye a la, fò w rejwenn menm kòb sa a ankò pou voye sou kont sa a pou kapab renouvle l ankò, pou kapab retire kòb sa a. Ebyen, nou wè kounye a la, platfòm nan li menm, li vini avèk yon nouvo bagay pou nou, kisa l ye? Nou pral konekte, nou pral montre w. Bon, èske gen espwa? Jodi a 30, demen si Dye vle, premye oktòb. Ou di m la, demen premye oktòb? Wi, demen premye oktòb. Ann al gade nan. Nou prale nan meni an. Ok. Nan 3 ti ba. Ebyen. Waw. Mezanmi. Eskize moun mwen yo. Ok. Nou rive la. Nou wè sa k gen la kounye a? Renovasyon, renovasyon. Ya, renovasyon. Oparavan, pa t gen sa la. W ap wè la, ou te konn jwenn upgrade barrel. Sof ke lè ke ou poko nan dènye baril lan, w ap wè upgrade barrel e mansyone la. Men otomatikman, ou fin nan dènye baril lan, ou pa wè l ankò. Sa li menm, li fenk monte nan sistèm nan. Kòm nou konnen pwoblèm ke n ap andire, se youn nan rezon ki fè ke yo vini avè l. Bon, de tout fason, èske, ankò yn fwa, gen yon espwa pou demen si Dye vle? Nou pa konnen. N ap swiv. Bon, e nòmalman, sa w wè, si m ta retire sa la, li t ap bon. Bon, anfèt, n ap swiv. N ap swiv. Bon, e se ti remak sa ke m te vle montre nou. Ebyen, a la pwochèn.